Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de kilè ou pral gade videyo a, ebyen jodi an se lendi 11 janvye 2021. Byenvini sou Infomag Inivèsèl. Ebyen nou espere ke w te pase yon bòn joune, bon wikenn, byenvini. Ebyen sa nou genyen pou nou al rale avèk ou, nou konnen 7 fevriye ap mache a gran pa, menm jan 20 janvye pou Etazini ap mache a gran pa, 7 fevriye ap mache a gran pa. Ebyen André Michel fè entèvansyon l, Nenel Cassy fè entèvansyon l, nap vini ansanm avèk detay yo pou ou. Ebyen sa ki gen pou wè ansanm avèk kilti, Ayiti kilti, ebyen nou konnen depi desanm nan te gen yon istwa ki tap fè tole dosye Arly Larivière ka jwe pou bandi Krisla, nou konnen ke Morvan pa nan sere kras li te lage bagay la san filtè, ebyen bagay la fè Arly mal li oblije fè entèvansyon pal nap vini ansanm avèk plis detay. Men avan menm ke nou antre nan detay yo, an nou ba ou love la paske ou ba nou l tou, Ebyen nou remèsye chak grenn moun ki abòne, chak grenn abòne li konte pou nou anpil nou di ou mèsi. Si ou ta nouvo sou chanèl la, fason ke ou ka montre nou apresyasyon ou, ou ka montre nou lanmou, se abòne avèk chanèl la epi peze klòch notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa lè nou poste videyo wap toujou konnen epi wap toujou rete enfòme de tout sa kap pase nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo epi pataje ak on zanmi, on fanmi pou fè konnen chanèl la pou ede fanmi an elaji plis. Ebyen nan sa ki gen pou wè avèk dosye politik nou wè ebyen mobilizasyon gentan kòmanse depi kounya se rèl si ou gon ti mwayen ebyen se yon ti kòb pou mete manje lakay ou omwen pou ka fè yon mwa paske nou wè peyi a peyi a konn fè mwa lòk peyi dayiti konn fè 2 mwa lòk li nou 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 konn sa map pale a paske depi se ayisyen ou ye ou te fè 2019 2019 an ayiti peyi lòk pandan plizyè fwa ou konprann So André Michel fè entèvansyon li, m pral envite w tande André Michel. An nou tande ansanm avèk mwen André Michel. Manda w fini Jovenel o, manda w fini. Jodi a, nou a 26 jours de la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. Nan 26 jou, daprè atik 134-2 konstitisyon an, daprè atik 239 dekrè elektoral 2 mas 2015 lan, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ap fini. Jovenel Moïse, je misye chèch anpil e misye rizèz anpil. Li pran pòz li pa konprann. Men Jovenel Moïse konnen, eleksyon ki te fèt nan lane 2016 la, se te kontinwite, se te swit eleksyon ki te kòmanse nan lane 2015 la. Jovenel Moïse konnen konsèy elektoral ki fè eleksyon 2016 la, li te gen yon misyon klè, se te kontinye pwosesis elektoral ki te kòmanse an 2015 lan. Je l chèch, li rizèz, li pran pòz li pa konprann. Jovenel Moïse konnen, lè l ta pral nan eleksyon 2016 la, li pa t pote pyès pou l al enskri. Yo te di l, èske w vle patisipe nan swit pwosesis elektoral la? Li konnen byen manda l ap fini. Je l chèch, li rizèz anpil, li pran pòz li pa konprann, li pran pòz li bliye. 15 janvye. 15 janvye se vandredi k ap vin la. Apati de 15 janvye, vandredi, pèp la ap kòmanse desann nan lari nan kad mobilizasyon an. Pòtoprens ap genyen yon mach, yon manifestasyon. Manifestasyon ap rasanble sou Channmas, manifestasyon ap rasanble Kafou Ayopò, n ap monte Dèlma 32, Lè nou rive Dèlma 32, n ap vire Kriswa, n ap desann Lali e nou pral fini sou Channmas. Janvye, 20 janvye, se yon jounen mobilizasyon nasyonal e objektif la klè. 20 janvye, nou konnen Ozetazini genyen yon nouvo prezidan k ap pran fonksyon, se prezidan Joe Biden. Ebyen, 20 janvye 2021, pèp ayisyen ap nan lari nan tout peyi a, se pou di ameriken li pa nòmal pou y ap sipòte yon gouvènman kriminèl. Li pa nòmal pou y ap sipòte yon gouvènman kòwonpi. Li pa nòmal pou y ap sipòte yon bann asasen sou pouvwa. Se pou nou di yo, atik 134-2 konstitisyon an klè, manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021, e li lè li tan pou kominote entènasyonal la konprann nesesite pou kanpe bò kote pèp la. E apati de premye fevriye 2021, se pral kòmansman soulèvman jeneral. M kwè nou t ap tande André Michel ki t ap pale, ebyen san pèdi tan nou pral envite w tande Nenel Cassy nan entèvansyon pa l li menm chak nou se menm opozisyon an men ou konnen chak moun fè entèvansyon pa yo sa vle di se pa bagay jwèt k ap pale se pa dan k ap griyen se sousi k ap kontre pa gen jwèt ditou nan sa mesye yo ap pale a sanble y ap resi chavire Jovenel Moïse puiske yo di konsa ebyen kòm Trump ale fòk Jovenel tou ale ansanm Nou menm nou prepare pou li tou. Paske nou pap kouri pou Jovenel. Se Jovenel ki pou kouri paske l rive nan fen manda l. E se nan lojik sa a. E se nan lojik sa a. E se nan lojik sa a. Se nan lojik sa a. Zanmi Channmas yo, apati de 14, y ap kòmanse konte jou pou Jovenel. Y ap kòmanse konte jou. M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay pou m fini. M ap di nou yon bagay pou m fini. Batay sa a pou l posib. Batay sa a pou l posib. Pou l posib, m ap bezwen nou menm ki sou tab la la a. N ap bezwen sipò tout moun an jeneral. Sa k ka pote dlo, pote dlo. Sa k ka kase yon pen bay yon lòt moso, bay yon lòt moso. Paske boujwazi kowonpi a, avèk pouvwa kowonpi a, yo panse se kòb ki ka fè n fè chanjman an. Men nou kwè avèk konviksyon, avèk angajman pèp la, nou ka chanje l. E se sa k fè m di, se sou nou n konte, youn ap kore lòt. Avèk li. Ebyen nan sa ki gen pou wè ansanm avèk ebyen dosye kilti nou konnen ke Aly Larivière ebyen depi lè ebyen Nu Look jwe pou Krisla ebyen dosye sa li fè Aly Larivière parèt lèd nou konnen apa Aprè tout lòt rimè k konn ap kouri sou Nu Look, ebyen sa a vrèman lèd e nou wè Roro Djakout fè entèvansyon l ki vrèman lèd, m pap ba nou manti entèvansyon Roro a vrèman lèd, Roro fè konnen si l vle ret an Ayiti e pou l al jwe pou Krisla, se pou l al jwe pou Ti Lapli. M pa renmen entèvansyon sa a ditou, nou e kòmsi nou pa sipòte lapolis nan travay l ap fè a, nou plis pè Bondy ke Nou pè lapolis. Nou plis pè bandi ke nou pè lapolis. Antouka banm envite w tande lari atis Aly Larivière ki tap defann tèt li ebyen nan emisyon Brega Anderson. Se Family Production. E si se an out m pral jwe e Wanament, m konnen se Rony. Si m pral jwe Okay pa egzanp, se Foucan e les frères Boulé. Si m pral jwe Saint-Louis du Nord, se Renel Le Récif. Se moun sa yo, m konnen dat sa yo kòmsi se men si se pou yon sware kòmsi dèfwa Kafou gen plizyè pwomotè ki fè l. Monchè l te etone m lè m wè gen de gran sòti, de gran emisyon k ap pale de dosye sa a, de bal 30 desanm sa a, ki te fè konnen ke m pral jwe pou yon pwomotè ke yo estime k ta dwe pa ka pwograme yon djaz. Lè sa rive, premye bagay m fè, m te rele Zagalo. M di Zagalo, èske w okouran bagay sa a? Zagalo di m, ret tann mwen, ban m chèche konnen. Misye fè apèl, misye rele. Misye tounen, misye di, non, se pawòl anpil, bagay konsa. Epi nou kite l mache. Paske nou toujou konnen Nu Look, se djaz ki gen plis rimè sou do. E se pa yon bak m ap fè, m ap kite sijè a, non. Nou fè yon live. Live lan, e pandan tout moun te konfine, nou fè live fèt dè mè lan. Epi aprè live la, tankou tout moun te sou account an li, yo di m fè 200, sa di m fè 300, sa. Men, ki vin fè m te deside pa fè anyen ankò, e ankenn prestasyon live. Se pou montre w ke Nu Look toujou yon djaz ki frajil nan sans sa. Lè sa rive, bon, nou kite l mache, nou di, bon, sa k pase? Zagalo di m, non, se pa vre, se istwa, bon. Nou menm nou kite l mache sou sa. Men m wè, gen de bagay ki kontinye ap repete. Bagay kòmanse kontinye ap repete, yo vin asosye pwodiksyon sa a a yon fèt, a de fèt lòt djaz. Sètadi gen lòt djaz ki te jwe pou li deja, e gen lòt djaz ki pral jwe, e ke Nu Look pral jwe a. M te gen anpil, anpil difikilte avèk sa ke m te tande k t ap repete a. Men m pral di w ke sitiyasyon pa m nan pa t yon sitiyasyon fasil. Ok? Paske lè nou vin rantre ozenfòmasyon, paske lè nou gon pèsonaj enpòtan, paske nou rantre Ayiti, lè m vin pale sou Guy Wewe tou sa, nou pale de dosye an, nou pale plizyè kote avèk plizyè moun, pale sou randevou a tou, nou te pale de bagay lan. E m chita avèk pwòch mwen, nou pale, nou gade grenn fason pou n ta sòti nan sa. Paske gen enfòmasyon ke Zagalo pa t konnen, ke l vin konnen par la suite. Ou konprann sa m di w la? Donk, lè sa yo vin rive, nou te gen yon grenn chwa. Se te anile tout toune. Pou n ta anile dat la. Paske, fò m di w ke, pou anpil moun konnen ki anba live la, k ap pale, si sa yo di an se vre, mwen menm m pa DCPJ. M p ap viv ann Ayiti. E nou ka wè kòman gen bwi k ap fèt aprè prestasyon sa a. M vle adrese m dirèkteman a yon moun ki te viktim de nenpòt ki bagay. Paske mwen menm la, ou konn poukisa m pale de sa? M te twouve m malalèz paske m pa ka, m pa la pou m jije pèsonn paske m pa konn biznis pèsonn moun. M son m rantre m al jwe. Donk gen anpil moun ki pale, ki rakonte anpil istwa. Men si ou menm ou son moun ki te viktim nan yon bagay, ou santi ke sa m fè a fè w mal, m ap bese byen ba devan w, m di w eskize m. Paske m pa vrèman konn tout sa k ap pale yo. Gen bagay si m di a linèt yo p ap konprann. Eskize m paske l yon ti jan pèsonèl. Non, non, m p ap kriye. Se jis ke sa k ap fèt la fè mal. Pou m kanpe jodi a aprè m fin fè yon karyè konsa, m wè yon moun kanpe ou pran plezi w ap di Arly ceci, Arly cela, w ap di Zagalo this, Zagalo that, pandan nou konnen se manti, nou konnen se pa vre. Nou konn sitiyasyon ke m twouve m ladann nan. M pa pral di m te resevwa presyon de pèsonn. Men menm jan nou depanse tout enèji sa a nan di ke m pa t dwe jwe pou sesi, pou sela, kwè m, t ap gen yon gwoup de moun ki te ka pa fè lawodvwa, ki ta pral di, tèl djaz te jwe san pwoblèm, tèl djaz jwe san pwoblèm, sa Arly a panse l ye? Donk, lè sa rive, ou ta pral tape kolè anpil moun. E youn nan premye bagay ki genyen se pwoteje fanatik ou. Kisa k te ka pase? M pa di si te gen presyon, m pa di anyen. Men èske si tout moun sa yo, yo di, y akize oubyen yo pale de yo konsa, m pa konnen paske m byen di m pa DCPJ, m pa lajistis. Men si yo ta deside fache pou yo di bon nèg Arly sa bon misye p ap jwe mizik ankò. Mwen di tout moun mèsi ki t ap gade videyo a, ki t ap tande, ebyen tout entèvansyon yo Arly Larivière t ap fè a, ebyen m te pran ti ekstrè sa yo pou ou, ou menm ou ka fè jijman pa w, kisa ou menm si w te nan plas li, èske w ta pral jwe oubyen èske w t ap anile tout kontra w te genyen, oubyen ki desizyon ou menm ou t ap pran. Pa bliye aksepte Jezi, nou renmen w anpil, rete branche sou chanèl la, babay a la pwochèn.